Byenvini sou chanèl pa w la ki se Top Info TV. So, jodi a se yon plezi pou nou pote videyo sa pou ou. E m panse ou menm tou ou pral enjoy. Pa bliye, si w poko fè pati de fanmiy sa, n ap mande w pou abòne a chanèl sa konnya e aktive ti klòch notifikasyon an pou lè n poste yon videyo pou w ka resevwa notifikasyon nou yo. So, san pèdi tan, enben nou pote yon videyo pou ou kote gon gran frè, yon patnè e ki ansanm avèk Mendel. So, zen sa vrèman cho sou entènèt la, m di fò m ta pote l pou nou. Ann al swiv zen an ansanm avè m, epi ou menm w ap kite kòmantè pa w anba nan videyo a. Ann al gade ansanm avè m. Si m byen konprann la, w afiche relasyon w sou rezo sosyo, pa vre? Sa vle di se yon bagay ki legalize. Si manman m pa ka pran responsablite l antanke granmoun, mè, mwen menm, m ap fè sa k nesesè. M ap fè sa k nesesè pou ou, paske m wè m fin pale, olye pou w ta rantre tèt ou, pou w ta repanse bagay yo, m wè se afiche w afiche w kounye a. Se te fè videyo, moun t ap, moun te panse se te bòz, men kounye a, tout moun wè l aklè. Mwen menm, mwen wè videyo m pa di anyen, ebyen, sa se te dènye gout dlo k pou te ranvèse vaz la. Mwen menm fanmi pa m pa gen moun sa yo ladann. E m pa gen pwoblèm avèk pyès moun non, sa se chwa moun nan, men fanmi pa m nan m p ap pran ladann. Mwen menm. M ta gen pitit mwen. M ta gen pitit mwen ki sot nan senti m. M ta wè k ap marinad kò l, k ap laloz kò l. Depi m wè w mache yon jan bagay, m gentan sou men m, m ap aranje w. Nenpòt jan, le ou la fason an. M p ap pran l. Sa a m p ap pran l. M p ap pran l nan men w. Se te dènye bagay pou w ta fè piti. M p ap pran l nan men w. E ou menm Mendel, m ap pale avè w. Ou poko konn kote w antre la piti. Ou ka fè tout lòt nèg sa, men ti frè m nan ou p ap ka fè l sa. Menm si se ta li menm, menm si se ta li menm ki ta vin ofri w yon kraze, epi ou ta di en en, ou pa renmn m, ou twò timoun pou mwen. Sa se bagay purman bouzen, bouzen moun fini w ap fè la. Mendel, ban m pale avè w. M pa gen pwoblèm a pozisyon w, m pa gen ankenn pwoblèm avèk yon moun ki fè pati de kominote LGBTQ an. Men ti frè m nan, ti frè m nan, m pa t konnen misye te yon nèg konsa. M pa t konnen si misye te nan masisi. Men la, depi kèlke jou m ap gade yon bagay, Pou mwen menm nan tèt pam m panse son buzz kap fèt, son blag kap fèt. Men la c'est du sérieux mon frère. Si misye ka deplase kite lakay li vin jwenn ou kote w ye a la a, pa gen jwèt nan bagay yo la. Ou responsab wi. Pase mwen menm frè pam nan misye pat masisi. M pa konn sak pase, se pa pwoblèm lajan misye genyen, li pa gen pwoblèm kòb, pou ki rezon? Eske sa se nan sanl li sòti bon m pa konnen. Men kòm mwen wè misye afiche l ansanm avèk ou, m bezwen eksplikasyon. M bezwen konnen nan ki konkonbrèt li ansanm avè w. Paske se pa posib sa. Pou monte live pou misye la bò kote w ap bo w. Hein? Pou misye ap bo w. Sèlman Mendel, sa w ap fè a li pap bon non. Li pa bon non, si w ap gate jenès ayisyèn nan konsa li pap bon non. Ou gen, sa e bagay bouzen w ap regle la, bagay bouzen fini. Se bagay bouzen fini w ap fè la. Manman m pa t travay pou sa. Papa Revenel pa t travay pou sa. Papa Dipi, kòm se sou di, sou non Dipi.